Depi avan yè m ba w fon misyon, nou pa rankontre. Ou ka esplike m sa k ap pase? Wi papa, jan w te voye m al ranpli misyon an, mwen te ale, mwen wè mesye a, m pale ansanm avèk li. Avrèdi, m te mande l 100 goud, li ban m 500 goud. Bon bagay, ban m 500 goud la. Epi m te al lakay mwen, m al, pou m al chanje m, m al benyen pou m al chanje m. Epi lè m fin met rad sou mwen, pandan m ap chèche kòb la nan valiz lan, m pa gen moun ki lakay la ansanm avè m. M ap chèche kòb la, m fouye valiz la, m met tout bagay ki te nan valiz la atè. Ou pa bezwen fin esplike m kot kòb la. Bon, m ap chèche l, m pa wè l, papa. M pa wè si l moute, si l desann. Redi sa w di an. M tout chèche m chèche kòb la, m pa jwenn li. M gon sipriz pou ou wi pitit mwen. Eskize m wi demwazèl si wè m te kanpe w sou wout ou. Silvouplè yon enfòmasyon m ap mande w. M pa konn si sa ap deranje w. Non, pa gen pwoblèm non. Ok, èske, eskize wi. Èske pa aza ou pa konn, ou pa konn tonbe sou dam sa mwen, silvouplè. Li mèt e pa nan zòn sa la, li mèt e nenpòt kote, silvouplè. Dam sa, non mwen pa rekonèt li non, dezole. Ou wè bag sa? Ou di manzè kouri. Ou poko fin di kou. Manzè kòmanse ap ponpe. Alevwa pou ta va pale ak manzè pou manzè ap fè stil. Stil se nou k fè stil isi a. E djab yo k fè stil. Ou konnen sa apre prèv ou peye dèt la. M al siveye manzè devan lakay li m pa wè manzè menn. Tout kote m al siveye manzè m pa ka wè manzè mesye. Kè epi wè m ap swiv byen jan manzè ye a fè m gen manzè. Paske a vye nèg l ap bay pou Jerry l ap rale pòz avè Jerry a. Vye nèg sa fè m gen manzè. Jerry. Si se elimine pou m elimine Jerry pou m pran fanm nan, m ap elimine. Paske, waw, fè m gen manzè, mwen menm Bwa Kale fè m gen manzè. Paske, manzè, Jerry, monchè m pa ka pa elimine misye menm pou m gen fanm nan. Paske fanm sa ban m twòp pwoblèm nan katye a, fè m gen manzè menm. Tout kote m pase. Manzè ap boulvèse m. A yon vye nèg ki rele Jerry. Ok ma chérie. E ke kòm ou di m ou pa konnen l, pa gen pwoblèm. Silvouplè, men nenpòt kote ou ta wè l, enfòme m sa tanpri siteplè paske se yon moun ki vrèman chè pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, jis m ap ba w nimewo telefòn mwen, nenpòt kote ou ta kwaze l ou mèt fè m konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m mete nimewo a. Ok, men. Daylove. Dakò, mèsi. Mèsi anpil, wi. Dakò. Bye. Bon, marenn, ou konnen pandan ou te soti ou t al lekòl la talè a. Epi, m tande gen yon moun ki toke pòt la. Epi lè m ale, m gade, mwen wè se yon sèvant. E li te di m non l wi, ok, li rele sè Dielande, sè Dielande. Epi, li di konsa ke pandan m te nan lapriyè lakay li, li t ap kominike avèk Dye. Epi li di konsa ke li vin gen sou kè l jis pou l vin fè yon priyè la. Alò li te vin la, li te priye. E ou konnen, sitou nou pèsekite, alò li t ap di konsa li pa t vle pou l te fè priyè paske ou pa t la, li te mande pou ou. Men mwen, m te di ke menm lè ke ou pa la, men menm jan pawòl la di, kote nou de, nou twa, nou reyini, e nou reyini ansanm, li absan di kò, men li prezan an espri. Alò li te priye la, e m santi m te kontan. Bon, m te di m t ap tann ou vini, lè ou vini pou m te esplike w sa. Kòm nou pèsekite, m kwè ke priyè a bon anpil anpil. Ok fiyèl, pa gen pwoblèm non. E depi se lapriyè, e sa pa fè anyen, e sa pa deranje tou, e sa p ap janm deranje paske nou te mèt te fè tout tan nou ap priye, priye pa janm twò piti, e priye pa janm twòp, eskiz, priye, lapriyè pa janm twòp. Plis nou jwenn lapriyè, m konnen n ap plis soulaje avèk atak ènmi an ap fè sou nou nan mezon an. Bon, nou di Bondye mèsi dèske li te itilize sè a pou l te ka pase, pou l te ban nou vizit de priyè sa a. Tout glwa pou Bondye. Ok, pa gen pwoblèm non fiyèl. Bonswa demwazèl. Salut madame. Ekskize mwen, yon enfòmasyon m ap mande w wi. Ok, pa gen pwoblèm. Buenos Aires m prale, m pa konprann wout la non. Ou ka ban m yon ti enfòmasyon pou m soti kote m ye a silvouplè? Ok, w ap fè konsa. Lè w rive anba la, w ap jwenn yon ti koub, w ap pase ladan l, epi w prale tou dwat. Lè w rive pi ba la, li pa pre la non. Lè w rive pi ba, w ap jwenn yon stasyon moto, w ap pran yon chofè, w ap di chofè a mennen w Buenos Aires. L ap mennen w kote a dwat. Dakò? Ok. Mèsi wi. Bon, marenn nou, aprè lapriyè a, yon sèl ke li fin priye a, m santi m vin soulaje. E kòmsi m santi m te gon, kòmsi m te gon chay. M te gon chay pezan. Yon chay ki t ap peze m. Men aprè priyè a, e kòmsi m santi, m santi mezon an te cho. Men aprè priyè a, m santi ke m vin soulaje. E ta sanble vrèman, e sèvant lan gon travay li te vin fè. E Bondye menm pa t voye l pou granmesi. Menm lè li menm li te ka manke konprann sa l te vin fè a, men li te gen yon bi byen detèmine ke Dye te voye l, envoyé de Dieu. Donk, se sa ke m te vle esplike w. Men ou konnen ke ou pa t la. Yon moun pa ta ka vin la, epi pou m, pou l vin pote lapriyè pou nou, epi pou m pa t esplike w sa. Alò, kòm ou konnen ke ou fatige, sitou travay sa yo, travay ki di yo ye, mwen m gon bagay m pral fè anndan, ou ka lage kò al poze w, mwen m gon bagay m pral fè. E Si gen opòtinite, pita n a kontinye pale. Ebyen dakò Fiyèl, pa gen pwoblèm non. Yo, dakò. Ou kwè gen moun ki ka depase bòkò majò? M fè sa m vle, kote m vle. M ap travay avè l. Tande gen ti bòkò, y al nan konkou ansanm avè m, kraze sa yo. E ti poul dèyè manman yo ye. Yo pa ka bòkò majò. Moun se wè m pè m. M toujou an souriyan. Paske m konnen m pa jwe. 4. Konbyen dwèt ou ye la? 5 dwèt. Poukisa mesye sa pran m la pou yon entatad? M mande m ap mande w konbyen dwèt m gen, m pa ka kontwole dwèt mwen. Se pou sa m mande w konbyen dwèt m. M ap travay avèk ou nan lari a pou m ap mache kontwole konbyen dwèt ou genyen. Dwèt ou pa kole nan ponyèt ou, ou pa konn konbyen dwèt ou genyen. Tout moun ka mande m yon esplikasyon, cheri. Pa fè m bagay konsa tande. Ou wè m ap pase sou wout mwen ap prede rele mwen konbyen dwèt kounya dwèt m t ap mache konte nan lari a pou ou. Men se poukisa w maledve konsa? Oh. Pa fè m bagay konsa tande oh oh. Men Mona si m ap pale avè w, m ka mande w yon bagay, m ka mande w yon esplikasyon. Ki esplikasyon w gen pou mande m la? Kounya dwèt ou nan ponyèt ou pa ka kontwole l e mwen k pou kontwole l pou ou? Epi tou, kòman w fè konn non mwen? Se bòkò majò m ye wi. Sa m fè pou bòkò majò a? M konn manje nan bòl bòkò majò a? Waw, trè bèl pawòl cheri. Waw, ou pa konn kiyès ki bòkò majò a? Non, m genlè konn di w avanse legim ou dèyè ban m pran 2 kiyè diri. Pa fè m bagay konsa tande mesye, oh oh. E mwen k fè solèy leve a minwi an wi. Bòkò majò, bòkò majò. Sa m fè pou bòkò majò a? E mwen k rale tout lalin nan syèl la desann sou tè a wi. Ou pa konn kiyès ki bòkò majò a? Kòman m fè konn non w? Aprè pou Dye nan syèl se mwen. Ou pa konn sa? Waw! Ou va padone m cheri se mwen ki te rele w. Dakò? Ou va padone m. Ki dwa pou bòkò majò fou moun fou, m mande fi a konbyen dwèt m gen, fi a wè konbyen dwèt m gen. Fi a ap derespekte m, li pa konn kiyès ki bòkò majò a. Mwen menm bòkò majò. On moun gade w gade m, m fè tout fanmi ap rele anmwey. Si yo pa vin mete ajenou devan bòkò majò, pa ka gen lavi. Se mwen k lavi a. Se mwen k lanmò, se mwen k kòmansman, se mwen k finisman, se mwen k alfa e lomega. Kounye a pou yon senp, yon senp ti animal, hein, ap di bòkò majò, li pa konn kiyès ki bòkò majò a. Hay! M pral double salè l. M pral double salè l. Sa m te ba l la pa t ase. Yo. Yo.